malantandi tou wi papa, fò w pa pran nenpòt bagay ou pran l menn pou di se verite menn, gen malantandi pafwa menn. M ta pa kab di madanm mwen dous menn. M ta pa kab di madanm mwen dous menn. Bagay sa. Non, de nonm nan frape m kareman wi. Sa w fè l? Ah, m fout li yon kalòt pitit pa. E sa m konnen w pap manke l. Oh, ti cheri. Oh oh, kote granmoun sa l ap vin rele m ti cheri an? Ey, gade granmoun, chache l an. Oh, lèzòm! Ah, nèg sa te o fon la? Non, non, Naldo, pa fè m di sa, pa kont mesye a, non. Paske finalman, si timoun nan kòmanse grandi, nòmalman, li ka mete w cho pou papa l, ou oblije. E sa pou toujou, m pa kwè m pa dòmi non. Epi misye pa menm gwo gason non papa, fanm men kite lap bat li wi menn. Mwen m pa gen nouvèl Bruha ditou. M pa gen nouvèl de grandad menm non. M pral fè rechèch sou sa. Vin la bebe ou pa menm fè kale pou mwen, m pat manke w. Ah bon, ou manke m anpil cheri ou konnen mwen. E aprè? E de rèv misye ap pale la? Oh, misye ap vin pa gate san m a yon pawòl rèv la menn. Nou pa serye la, m vin, m fè yon rèv vin esplike w. Arete monchè, m panse w pa serye misye ap vin pale m la. M fè yon rèv vin esplike w konsa w aji menn. Mesye oh. Yon granmoun mwen sot kontre deyò a la, m te fè yon ti soti, granmoun nan ap vin rele m cheri. A m voye l anlè. Sa w te bezwen voye l anlè w pa atrape? Fò genbe prens pitit. A pitit, pou sa k nan tèt mwen la, m panse se granmoun sa m te ka epanye. Sa k nan tèt ou konsa, esplike m. A, chak jou m ap pale manman m pou l di m